montre nou ki règ. Kounye a, pastè panse se kèk moun ki pa konn ki, ki ap kondwi mal. Kounye a pastè di, bon, sa moun sa gen la? Epi le moman ke l fin di sa, epi nou wè de pòt dèyè yo ouvri, epi nou wè menm kat nèg desann avèk zam nan men. Epi sèlman m ap gade, epi m di, Jezi pwoteje nou. Jezi pwoteje nou. Epi pandan m di sa, epi yo gentan rive bò pòt lan, epi yo sèlman ouvri, rale pòt la, yo ouvri l, epi yo rale pastè mete l atè, epi yo pouse do li, epi yo sèlman pran lòt machin, epi antretan gen youn ki panche anndan machin nan, mwen menm m panse se tire l ap tire m. Men se rale l ap rale m tou met atè, epi m fè yon lòt refleksyon tou, m di genlè se monte l ap, m di genlè se monte l ap monte pou li ale avèk mwen nan dezyèm machin nan, machin mwen ye an. Kounye a, epi lè m gade m wè se machin nan li etenn, li etenn machin nan paske m pa konnen petèt li genlè panse m pa konn kondwi. Li etenn machin nan, epi li fèmen pòt machin nan, epi li kite m chita, epi l vire l ale avèk pastè sèl. Trè byen. Lè yo pran pastè Locha, lè yo pran pastè Locha Rémy, kòman, kòman w santi moral pastè a? Kòman w santi l? Ki dènyè pawòl pastè a di w lè yo met lè yo pran l? Non, pa gentan gen dènye pawòl, pa gentan gen dènye pawòl. Si gon dènye pawòl, se mwen ki te di l, paske se m di w lè m wè moun yo ap sou nou, m di Jezi, pwoteje nou, Jezi pwoteje nou. Se mwen ki di sa, men pa pè. Yo chita trankil. Ou konprann? Epi moun yo annik vini, epi yo rale.